Medam e mesye, bonswa. Jodi a nou pote 9 bèl atis pou nou ke yo bliye nan game nan, ke 9 atis sa yo, yo pa menm sonje si yo te egziste malgre bon ti travay yo te konn fè. Premye atis la, nou genyen l ki se Zoup Pezoup. Se yon atis ki konn deklame, dizè, li menm rive deklame yon bèl tèks pou Famalaguita. Nou konn misye se yon bèl atis e k menm tèlman yon ti jan pafwa k ta ba yon resanblans ougan, men ki pa ougan. Tèlman misye lèd men misye se yon bèl atis ki deklame anpil e tout sa misye pwosede se dizè k ba li, yo rekonèt li Kafou, Kwadèboukè, Tchòt. E yo menm, tout sa misye pwosede, menm viza misye pwosede se atis la k bay li. Trè domaj, yo bliye misye nan game nan. E fò m di nou sa, jounen jodi a l tèlman wè bagay l ap fè yo moun pa ret sou li, li oblije lage kò l nan dropshipping. Atis Zoup Pezoup antanke yon gran dizè. Dezyèm atis nou genyen ke yo bliye nan game nan, se atis Enock Borde. Enock Borde zanmi m, atis sa nap nou tande a, se yon atis depi Ayiti ki chante byen. Lè l al chante nan yon pwogram, fanm se vole sou li awoyo. Men, sè domaj, misye chante menm jan ak Michael Jackson tèlman l chante byen. Yo bliye misye nan game nan. Misye rive Etazini kounya la, li pap regle anyen l fon studio, tout chan l fè, moun yo pa okipe l, se ta di son mal yo fè misye. Ebyen jounen jodi a m ta bay misye konsèy, fè studio mizik sa tounen yon studio bote. Twazyèm atis, ki se bèl atis, bon atis, ke yo bliye nan game nan, James Opera. Atis James Opera son nèg ki chante opera an anglè. Misye kòmanse depi Ayiti, misye tèlman ap byen fonksyone, opera ba l viza, opera ba l fanm, chante ba l tout bagay. Misye chante Etazini nan gwo konsè. Men se domaj, yo bliye l nan game nan. Se kòmsi son mal li fè, ke yo pa rekonèt li, se kòmsi sa l fè yo. Son bèl atis ki chante byen, men se domaj, misye gen malchans. E misye son bon atis. E fò m di nou sa, jiskaprezan, atis bay misye fanm, atis bay misye tout sa l gen bezwen. Men, afè bagay popilarite a, atis pa pase pre l nan sa menm. Katriyèm atis nou pral pran an, ke yo bliye nan game nan, se Bob Kayou. Bob Kayou, se te menm konn konpoze pou G-Bobby Bonflo. E l te menm manadjè G-Bobby Bonflo nan rap. Misye ret la, Barikad ap fè album, li pa janm chante, li pa janm fè anyen, li kwè nan tèt li men li pa janm fè anyen. Jounen jodi a, yo bliye Bob Kayou nan game nan. E sa k pi fè m mal la, lè Bob Kayou deside l pou l fè mizik, rap gentan fini sou li. Rap pa alamòd ankò, kounye a yo bliye Bob Kayou nan game nan. Nan fè tchoul Barikad kou, achte byè bay nèg, sipòte rap kreyòl, depanse sa l genyen nan rap kreyòl, li menm li pa janm met mizik pa l deyò, jounen jodi a nan fè tchoul Barikad. Baryè rap kreyòl la fèmen, moun pa tande rap kreyòl ankò, yo tou bliye Bob Kayou nan game nan. Ann ale zanmi m yo, senkyèm atis ke yo bliye nan game nan tonton, Reginald Calvaire. Reginald Calvaire, bèl atis, chante byen, chante klè, misye gen bèl tèks l ap pwodui. Tout moun ap pale de Reginald Calvaire tankou yon gran dye. Men tonnè kraze m, pa gen 1000 Ayisyen k rekonèt Reginald Calvaire. Reginald Calvaire fè yon mizik, se 15 vwazen bò lakay li k tande l. Misye chante byen, bon bagay. Nou tout konn nonm sa, nou konn sitwayen an, men sè domaj, misye renmen atis, atis pa renmen Reginald Calvaire. Si konnen bagay yo ekri nan achiv, fò m gade nan achiv. Sizyèm atis ke yo bliye nan game nan, k ap fè efò men adje yo bliye l nan game nan, Marco Barikad Kou. Marco Barikad Kou, li tèlman wè yo bliye l nan game nan, li rele tèt li Demarco. Pou yo fè l konnen ke se Demarco entènasyonal jamayiken. Yo bliye l. Misye te gon ti hit, se lè l te nan Barikad li te konn ap fè koral. Pa rape non, li te konn ap fè koral. Misye menm fè yon mizik Tonton Nwèl, se 3 kouzen lakouzin li ki te tande l, jiskaske l t al peye bay pase l nan televizyon, depi yo wè se misye, yo vire tele a. Alò, misye te fè hit sa lè de Barikad, men aprè, yo bliye misye nan game nan. Kounye a la l al chèche yon hit nan men Djed Shoodly. Ah, Damarco ranje kò w. Game sa p ap bon, duel sa p ap bon pou ou. Salòp tankou w pa ka fè, salòp sal tankou w pa ka fè konpetisyon oubyen nan polemik avèk Djed Shoodly. Setyèm atis la, se Florence. Se yon moun ki renmen atis, men sè domaj, atis pa renmen l. M sonje premye chan Florence te chante, wa di son krapo k ap chante devan djaz Nu Look. Se nan dòmi ke mwen te ye, yo di m se yon kochma mwen te fè di. Alò, fò m di w sa, Florence renmen atis, men sè domaj, atis pa renmen Florence. Kidonk Florence, m ta swete ou rete nan kad ou e restoran w genyen. E restoran w genyen lafouchèt, lè w fè manje tout moun renmen manje w, men lè w chante yo pa renmen w, kidonk ret nan kad restoran w, ret nan kad vann krèm ou, paske w wè atis pa renmen w. Pa gen pwoblèm. Uityèm atis ke yo bliye nan game nan. Uityèm atis la, se Wanito. Wanito te vòlè yon albòm, menm jan avèk Blaze One. Premye mizik li ki te fè hit, se vòlè l te vòlè l, se pa mizik li te ekri. Men, misye te gen bon konpozisyon, l kontinye konpoze, l te ka travay. Men, diferans Wanito a diferan. Tout mizik Wanito te fè yo, se yon albòm misye te vòlè, l mete l deyò. Albòm nan ba l hit. Men aprè albòm nan, pa gen anyen ki pi serye ke sa ankò. Nou bay misye antre tèt li kou yon fo kòb. Dènye mizik la l fè avèk kòman Chichi, e ti dam malfektè ki te manke touye Wendy an. Se te yon avantaj pou li, li te fè l a Chichi ki fè, m kwè 3000 moun wè mizik la. Aprè sa, pa gen moun ki mande mizik la, sa l pot pou vann. E nevyèm atis la, yo bliye nan game nan, se Wyclef Jean. Wyclef Jean, bèl atis, konpoze entènasyonal. Avè m ap pale a yon zanmi m prezante l, m di l, Wyclef Jean pa fè anyen non kèk jou, li di m li pa sonje kiyès ki Wyclef Jean. Se foto m oblije moutre l ki fè l sonje, paske yo bliye Wyclef Jean nan game nan, youn nan Wyclef ki te konn mennen Black Alex nan BET. Pito misye te mennen youn nan atis sa yo m sot site la nan BET, paske Black Alex pa t al regle anyen nan BET. Ayi a manman l t al fè, ayi a manman, ayi, ayi, li di mwen, Black Alex pa t al regle anyen. Kidonk, jan m di a, Wyclef Jean bèl atis ki fè mondyal 2006, yon atis ki te reprezante Ayisyen nan mondyal 2006, men sè domaj, le domajman yo bliye Wyclef vit nan game nan. Wyclef, leve sou kò w, ou se yon atis entènasyonal ki chante an anglè, an kreyòl, si se yon pwen w te pran ki te konn fè w fè hit, avèk Yele Ayiti, Jerizalèm an Ayiti ou te fè bèl mizik, al pran pwen an ka oungan. Si toutfwa oungan an ta mouri, kontakte m Wyclef, m ap ba w yon bon oungan ki pou fè w fè hit la ankò. Paske Wyclef, piblik la di y ap tann ou. Kòm bonis, nou genyen Olivier Martelly. Moun sa yo, yo di yo se yon fanmi mizisyen men, yon sèl moun nan fanmi an ki konn chante. Sèl papa a, sa k te debouloze kòb leta lafwa dènyè a, sèl Martelly ki konn chante. Apre sa rès yo, se daso y ap pran. Olivier menm nan tout mizik li patisipe, li pa ka chante anvan. Paske depi l chante anvan, moun yo ap tou pa kontinye gad mizik lan. Y ap di, a Olivier k ap chante. Li poko janm fè yon mizik pou kò l. Tout mizik li fè, se toujou akonpanye. W ap wè l chante nan yon mizik, ki jan mizik sa di ankò? M kwè nan nevyèm atis la. Li chante nan yon mizik, li pa di okenn mo nan mizik la. Chofè taksi yo, chofè kamyonèt yo, chofè moto. Alò pou fè yon mizik ou k mèt mizik ou, ou pa di 10 bon mo nan mizik la. Chofè taksi yo, chofè kamyonèt yo, chofè moto, monchè, atis pa renmen w, atis pa renmen w zanmi m. Se ou k renmen atis. Pito ou konn sa w al fè a, pito w al lave, fè taksi moto, al fè lòt bagay pou fè moun ri. Ta vin Chili, jan de vin Chili la n ap chante nan lari, w ap jwenn yon vye chinen lage yon 100 peso devan w kanmenm. Kidonk, ou pa ka fè it Ayiti, men si w vin Chili, w ap jwenn yon grenn chilyen lage yon 100 peso devan w, pa gen pwoblèm. Moun ki te prezante w bèl bagay sa, se te David Antoine, le comédien, ki te prezante w 9 atis ke yo bliye nan game nan, premye sèn. Nou fè premye sèn nan, n ap fè dezyèm sèn e n ap fè twazyèm sèn tou. Pa gen pwoblèm, n ap wè pou yon lòt 9 atis ankò ke yo bliye nan game nan. Gen ki atis ki konpetan, men gen ki pa gen konpetans tou. Tankou Olivier, Wanito, men sa ki gen konpetan yo tou, yo bliye yo nan game nan tou, paske m pa konn si se yon pwen yo te pran, men nèg yo pa kontinye chante ankò, Ayisyen pa mal pou bliye moun. Mèsi bokou. Bizou medam yo, papa Ou mèt ap byen pwodui, w ap fè hit pòch ou koule.